Jan m rayi tann, jan m rayi tann moun. Pa wè pwent pye l non. Jan m rayi tann moun. Sa bebe. Bonswa. Ou anfòm wi? La tou kanpe la cheri, mwen wè ou tou kanpe la, sa parèt etranj, ap tann yon moun. Sa se bagay ki konsène m cheri, m kanpe, m kanpe. Ah, ou konnen kote m ap pase la ou vrèman atire m. Se sèl fi ki atire m. Ki bò w rete nan zòn nan? Kounya la menm, lè w vin kanpe la, vin pale la, sa vle di ou panse mwen, mwen gen tèt pou m tande w? An pasan non pa m se Sofia Leon. Sa w ap di m yo pa enterese m. Kounya w kite pwoblèm ou nan kò w epi tou e nan kò m ou vin kole. Ou ka pot pwoblèm moun. Bon menm pa w ou pa ka pote kounya w vin pot pwoblèm moun. An pasan m ap di w ou vrèman bèl, ou gen yon bote ki san parèy. Manman, nòmalman yo menm zanj nan syèl yo fè jalouzi paske ou pi bèl pase yo. Waw! Quel beau discours! Non, diskou, m ap pale w bagay serye, se verite sa m ap di w la. Ben mèsi mesye, mèsi, mèsi. Ou mèt ou ka ale. Ou mèt ale, ou ka ale. Se pa sou sa m ye maten an la. Cheri doudou. Sa pa lontan? Bon ti moman, yo pa dat non. Eskize m. Ban m di w non. M fè tout sa k depann de mwen, anyen pa mache non. Pa gen lòt chwa, w ap oblije al lakay la. Pa enkyete w. Ou wè dam nan lakay la? Se yon dam, m pa gen bèl lè avè l ankò, jan w panse a. M sou dènye jou m mete l deyò. Ou mèt vin nan kay la, m pran pòz e sèvant ke w ye. Tande sa m di w? Pran pòz ou se sèvant mwen, sèvant li, epi ou madanm mwen. Jiskaske mwen menm, mwen fin dejenere sitiyasyon an pou l sòti kay la pou mwen avè w. Sèlman, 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 m wè bagay sa gen danje ladan l wi. Pa enkyete w. Mennen m lakay ou kote madanm ou ap viv. M wè bagay sa gen pwoblèm ladan l. Wi men ekoute, matant ou a gentan mete w deyò deja. Ou pa ka ret nan lari a. Ou pa gen lòt moun pou al lakay yo. Ou pa konprann? E mwen menm m pa gen posiblite ase pou m ta fèmen lòt kay mete w. E m p ap ret a fanm nan. Ou konprann? M p ap ret avè l. Ebyen wè, kòm ou di m pou m ale, m prale. Men sèl sa m ap di w, Madanm ou an pap pran lontan nan kay la map pete fyèl. Pete fyèl poukisa cheri? Poukisa ou panse konsa? Paske m pap ka rete ansanm avèl nan kay la. Ah pa enkyete w, pa enkyete w bebe, men sa wap fè. Ou mèt alèz ou tande. Rapid vit, nan jou yo la touswit, pa twò lontan. Map neglije jou pou al nan kay la. Dakò? M pap twò rete non. Bon m ale paske m ba yon machin nan garay la m pral pran l avan yo fèmen. Tande, trè bèl wi. A pli ta tande. Ok cheri. Ciao. Yes baby. Ya ma, tout fin manje pen an la l pa vle mare. Cheri. Oh, bebe ou vini? Ya m vini. Antre non. Kòman w ye la? Anfòm. Ou wè tout sa m di w pa janm vle tande? Kisa cheri? M pale w pa vle tande, m tou fè w gon sèvant nan kay la pou ou. Gade, gade, gade depi maten w leve byen bonè se ou menm k ap fè tout bagay yo. Sa sa koute w, se mwen k ap peye. M tou gon sèvant avè w, gon sèvant. Fò yo antre nan kwizin. Ou yo nan sal la manje, talè wal nan banyo, ou menm ou nan lakou. Tankou ti la wè nèg vini e sou palo ye. Si m pat renmen w, m tap gentan fatige kò w. Oh, wap bay sèvis de nwi ankò. Al degaje kò w non pitit pou manje. M pap bay sapat non. Map di sapat nan kay la wi. Antoulèka mwen menm cheri ou konnen m di w sa mwen menm e bagay sa ou bezwen pran sèvant m met nan kay la. Ou konnen moun yo deja yon pakèt vòlè yo ye lè yo vin la travay kay moun bay pwoblèm. Pa gen, pa gen, pa gen vòlè. M gon zanmi m la m pale avè l. M gon zanmi m ki rele Ota. M pale ak misye, li refere m yon bon timoun. Timoun de fami, timoun k al lekòl, ki gen edikasyon, ki respekte moun. Menm lè gen de moun vrèman, kounye a la m tande nan bay sèvant yo gen ki pral fè kidnapin, ki fè vòl lè moun al travay, men sa son bon timoun. Yo pale m de li, timoun de fami. Men ou toujou vle fè moun konfyans, ok. Ou konprann? Sèlman m pale w ou vle. E tandiske yo nan ti bout feli a sou ye, ou pral travay semèn pwochèn. Alò lè w vini vre tout bagay nan kay la? Mwen menm lè m bezwen moun pou m al dòmi m pa ka dòmi. M ap regle sa, tande. Anben ok, degaje w, mwen menm pa ale. Sa k gen nan kay la la? Oubyen, oh. Kot madanm nan? Oh. Bon, bon, gade, ou konnen m santi w fatige. Paske tout bagay m ka fè nan kay la, e pa paske m bliye w non. Ou konn bagay yo. M ap jere yon move pas. Pa ti pwoblèm non, chita, chita, chita. Ban m di w yon bagay. Apre m pati, m pito kò pou jwenn li. M te jwenn li, wi. Mèsi anpil. Gade. Lè m te renmen w, mwen se blag m ap ba w. Mwen di bonè, mwen ke kraze chèz la la. Mwen se blag m ap ba w, kounye a w wè mwen mouri. Fè w piti piti, pa okipe w de anyen. Tande byen, m pa vle pou dam nan sispèk m gen relasyon avè w. Si l konn sa, Li ka fè w mal. Men kilè dam sa prale li menm? Kilè w mete l deyò? Mèt poze w, m ap travay sou sa. Mèt poze w. M pa gen pasyans ankò, pasyans mwen bout kounya. Cheri, se, bon m di w, se lavi w m vle w pwoteje. Èske m te ka kite w nan lari a? Sèlman w a sonje sa m te di w? Ou raple w sa m te di w? Pa enkyete w, pa enkyete w, m ap jere tout bagay. M pa t vle lese w nan lari an. Malè te ka rive w. Èske w konprann? Fò m ta fè w vini kanmenm. E mwen non, se ou menm ki pral madan marye m. A ki enterè m ta kite w nan lari a pran? Paske fi sa kòmanse nwi m la nan kay la la. Pa enkyete w bebe, ou konn poukisa w la sèlman. Ok, ou konn poukisa m mete w la, ou konn kisa m bezwen travèse. Ok, kon m fin jere tout bagay, pa gen. Ou pwomèt mwen sa? Paske yon lòt moman la, kat la ka mal bat wi nan men w la. Pa al bat okenn kat. Nou pap bat kat. N ap fè bagay yo an amou. Se mwen k ap jere tout bagay. Epi. Tande, bon m pale w, m ap jere tout bagay. Si dam sa konnen m gen relasyon avè w nan kay la, pa gen sa l pap fè w non. Ou menm fò w mete w piti pou tout bagay fin pran plas yo. Men e pa t konsa nou te pale. Pa enkyete w, pa enkyete w. Ou pa imajine w tou si w te ret nan lari a toujou ki malè ki te ka rive w? Wi men, bagay yo pa ka fèt konsa tout jounen. Mwen m pa ka wè prezans fi sa nan kay la. Wap ap travay twò di. E kòmsi m santi li nwi m. Wap ap travay twò di ap fatige w non. M bezwen kay la pou kò m, pou kont mwen. Ou pa sèvant mwen non. Se yon fòmil m anplwaye pou m ka pa pèdi w, pou w ka pa fè bagay. Ebyen dam sa li menm li panse kòmsi e sa m vin regle la pou li. Dam nan pa konprann bagay konsa non. Pa okipe l. Kòmsi la li vle imilye m wi. M ba w plis valè pase l, m renmen w pase l, m bezwen w pase l. La. Kote kote epi toujou kay gen moun pou la frèt konsa. Bon kote l vle ye la? Milde? Lè ti madanm. Oh kote w ye la? M la wi. Mezanmi pou la frèt konsa. Ou konnen, nou pa ka fè bri. Ooh, w ap siye? Wi, madanm. Ou anfòm? M anfòm wi, gras a Dye, ou konnen. Men kòman w mare tèt ou a mouchwa sa la? N ap travay, nou pa gen tan pou n nan mare tèt chèlbè non, madanm. Ah, ou ka ranje tèt ou, ranje tèt ou. Ah. Kote mesye a vini deja? Wi, mesye a vini wi, li pa. Cheri? Mete atansyon wap kraze afèm wi. Pran yon ti gout dlo mwen silvouplè. Woy! Ooh, m pran ti gout dlo mwen. Mwen ba Hey! Miss J? Woy! Mèsi madanm. Te pre. Pran yon ti dlo mwen non silvouplè. M pral montre manzè yon bagay. Manzè genlè panse manman vre. Se bon mwen wè mwen ye isi a. Manzè genlè panse se bon mwen ye isi a. Mèsi. Oh! Mwen bliye telefòn nan. Oh, jodi a m tèlman fatige. Madanm gentan vini. Fanm pa renmen lè l ap manje. W ap manje mwen tout. Koute ki fè la. Si w ap manje, w manje, w ap manje tout manje a epi w wè li. W ap deplase pou kouvri li. Bèt pa l bezwen poze ladan l. Ay, mèsi wi Jezi. Aprè yon jounen travay fè m vin lakay mwen. Sa m wè jodi a. Ba yon dlo cho. Oh waw! Wouch! Tèt pa fè sa. Wouch! Oh! Cheri, ou vini, sa w gen la? Sa w gen plenn nan m tande la, ou fè m konnen m la. Kou ya m wè ou kite manje sa san kouvri m pran l kouvri l pou ou. Aprè sa m bwè dlo sa m bwè ladan l mwen. Men sa w genyen? Anba kèm sa fèm mal mwen fin bwè dlo a, sa kap bwè dlo sa? Miss J pote dlo a pou mwen la epi telefòn mwen sone mal pran. Miss J? Wi. Ah mouri. No, no, no.